Sa w ap fè a, vin dwat, ok? E si m met 20 mil sou li, fè 30 mil dola? Radòt li ye toujou. La ou Jan Rabèl. Ok, moun w ap pale a ou pa konn kiyès li ye. Di sa w ap di a, si m ka ede w, m ap ede w. Pa gen pwoblèm non. Ok zanmi. M pa konprann non men ou fè foto m wi la. E pa foto. Ou fè foto m zanmi. Non ou pa bezwen pè, e pa foto, m pa sou foto. Ok zanmi. Ti ou mèt retire kò w. Wi ann pale non. Ann pale non, n ap pale. Fon ti kanpe la pou sa. Mwen, nou prèske rive. Nou pa bezwen ankò. Nou prèske rive la. Nou pa bezwen m ankò? Tout bagay kòrèk wi. Janm wè nou parèt an gran sa, nou parèt tankou, m pa kon, m vrèman pa konprann, ou di sa se bodyguard ou, epi misye ap bare m tout kote, jou m alonje sa n ap mande pou li a menm, sa pou nou te fè l. Nan peyi sa, ou wè w ka mache a 100 mil dola nan pòch ou la, pou w pa mache a bodyguard dèyè w? Sa ka rive w ou nan gang tou wi, ou ka se youn nan gong yo, ou konprann, w ap pale m de jou m alonje. Kòman misye ap pale la menm? M pa konn kòman m ap pale non, e nou menm. Wè sa w di la? On gwo bagay ou di la. E malè avè w tou pou ta di nan zòn nan tou, gon gwoup moun la ki t ap mache dèyè jou malonje. M fèk tanmen fè l, m fèk tanmen di l. Misye pa fou, misye pa di yon bagay konsa. M fèk tanmen fè l, m fèk tanmen di l. Ah, ou pa fou. M vrèman pa konprann ou tou non. M pa konprann. Si w fèk tanmen fè l, fèk tanmen di l, pou nou pa sansib pou vi w. Avanse. Sa sa vle di? Avanse non men. Non, pa fasil. Dezasire? Non, ou te mèt te asire, ou te dezasire, se pa pou mwen. Ou pa konn a kiyès ou rankontre a. Bòs la. M se sèl moun. M ka wè l, m pantan, men sa pa ka fè m mache. Ou wè blak sa? M ka wè l, m pantan, men sa pa ka fè m mache. E mesye, nou pa bliye nou Jan Rabèl. Nou youn pa ka ban m presyon. Ou wè blak sa? Blak sa pa. Nou youn pa ka ban m presyon, mesye, vouzan. Oh. Pa tire misye la, kite misye ale menn. Davidson, malgre ou wè l bay, li gen dwa gwo malfektè tou. E bòs la e pa li l voye nou touye. Ki bagay malfektè sa menm? Nou pral fè mò la, zòn nan pa zòn nou li ye non frè. Malfektè pa pran nan bal. Epi, pran moto a, fè rapid, paske misye ka al fè moun pou nou, pou nou pa lwen rive. Non, l ap tounen menm, paske m prèske rive la. Kèt! M pa konprann. Jan m ap gad nèg sa yo, yo gen manch long nan men yo, yo gen tout bagay. Sa nèg sa yo vin chache la e y ap mande pou yon sòt de jouma lonje? E yo pale a jouma lonje, yo pa konn si a jouma lonje yo pale. Pa gen lòt bagay. Aji vit ki voye yo dèyè m. E m pral swiv yo jis kote yo prale a e mwen menm fò m wè sa yo vin regle. Patizan, ban m di w yon bagay. Fò w gen ase kòb pou achte tè a menn. Ban m di w yon bagay menn. Ou panse m rekonèt ou lontan m konn ki dil ou fè? Si m pa t gen kòb m pa t ap wè w, m t ap chache yon moun mennen. Vini ban m di w, wè tè bò isi yo la, m pa vann nenpòt moun yo. M pa vann moun yo pou vin twouble lespri moun bò isi a la, vin fè bri nan tèt moun. Ou konnen m pa moun pou sa mwen. Kisa w pral fè sou tè a? Men, m gen òfelina m gen pou m fè. Òfelina m fè, m gen lekòl, legliz. E lan tè a tou m ap rete. M ap fè kay pa m pou m rete. Sa vle di w ap fè legliz sou tè a? Ya. Fè legliz. W ap fè òfelina sou tè a? Ya, pou, ou konnen. Zòn nan mwen, lè m vin nan zòn nan, m wè zòn nan chaje timoun ki lage, pa gen lekòl. M ap ede yo menn. Ou te gade tè a? Wè, m gade l wi menn, m wè bèl bagay menn. Ann desann ann al gade, ann al kontwole. Ya. Kesi met kontwòl wi. Ya. Sèl bagay ou fè m yon bagay m pa renmen. Sa m fè w ou pa renmen la? Ou gen randevou avè w, m wè w vin avèk moun a zam pou li sou mwen. Ban m di w yon bagay. Ou konnen men, ou konn kòman peyi a ye men. Ou panse si m pa t gen sekirite bò isi a la, ou t ap ka vin kanpe bò isi a la? Gon pakèt ti vagabon la, k ap vin la, k ap kreye latwoublay bò isi a la. Se pa mwen la. Ou te ka vin la ou fout pran bal nan bouda w wi. Men, bon m panse ke depi m rankontre avè w men dil la fin fèt, bagay sa yo. Yo! Ou konn nou merite lanmò menn! Ki fucking bagay ou fout fè la menn? Kot misyon bòs la te voye n fè a? Misye fout ale nan fanm menn! E pa fòt ou non gen moto gen gaz nan bouda w. Se nèg ou? Wi. E misye ki te bès la menn. Kounya la wè si bòs la fon kaka lè n rive anba yo k ap fè l. Ou kite m nan fucking misyon pou kò m menn w al nan fanm menn. Kote w sot la Debès? E kesyon pou te poze m, kounya w rete w ap blablabla. E nou 2, e nou 2 bòs la voye kounya e mwen menm a misye vin jis la pou kò nou. E poukisa w pa mande m kote m te ye? E pa nan fanm ou t ale, depi lè w al nan fanm nan m janm wè w. Ebyen bon, ou konnen m te nan fanm epi kounya w ap poze m kesyon ankò. Kounya e si m di bòs la e nan fanm ou te moto a? E kiyès misye ye? Talè, m santi m prèske. Alo se kiyès misye ye? E misye k avè m, e misye k fè m konn la tande. E misye k fè m konn la. Kote n te premye ateri nou e misye k fè m konnen. Bòs la pa rele w? Bòs la rele m, e bòs la k pral voye kòb pou nou la. M ap fout yo kout mò, m ap fout yo kout zam, m ap fout yo kout mouchwa. On zonbi m menm tout kote m fè, m fè a zonbi m. Konnen boule m, konnen kraze m. Ey, gade, al chache yo mennen ban mwen. Al chache yo mennen ban mwen. Al chache yo mennen ban mwen. E fè m wè sa yo vin fè la. Fè m wè sa yo vin fè. Fè m wè sa yo vin fè. Tale, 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 tale. Tale la. Sa se misye ap soti jis nan pwent lòt bò a. Ok. Bò kote gwo pye bwa sa lòt bò a? Wi. Sa vle di w ap pran tout ti ale sa rive bò pye bwa anba a. Ok, ok. W ap fè sòl kay ou, w ap fè l nan bouda mi sa la. Pou rive laba se mwen ki te vann moun sa ti pati sa la. Sa se moun te fè travay li mwen, sa vle di m ap vann ou li a tout jaden an. Ok, ok. Èske ou konprann? M konprann. M ap vann ou li a tout jaden an, ou pral tonbe jis anba bò baryè a. E, ban m di w. Pa gen fò m fè wout. Èske m ap ka pase wout la la? Pa enkyete w, m ap fè wout pou ou, ok? Ajivit, talè w bliye yon bagay. Li pa sipoze vin sou tè a depi l fin achte l nan men w, e menm lè w ap siyen dènye papye a bay misye, li pa sipoze vin avèk apantè. Tande. E sa k pase Adoken? Nou prèske rive oubyen? Mwen men lokal la m poko ka wè la pase men ti pwen wouj la ap di m la e la m ye la. M bon la men m poko wè ka wè kay la la non. Men yon telefòn nan men w k ap dirije w kounye a w di m sa ti pwen wouj ap sesi ap sela. Alison, jere isi pou mwen. Moto sa menm, nou prèske rive. Alison veye isi. Desann. Mesye, kyèt. Kyèt, mesye, madanm nou nan kay la poukò li, mesye. Shit, man, sa k pase la, menm? E jan m wè a la, gen lè nèg sa yo e nan mouda m yo vini vre, wi. Men, li pa lòt bagay ke aji vit ki pou voye nèg sa yo nan mouda m non, mesye. Kyèt, man. Ok, madanm mwen nan kay la poukò l. En en, m p ap ka tolere bagay sa. Ey, ey! Kiti kata! Kiti kata! Kiti kata! Jwèt pou ou! Sa se jwèt paw kiti kata. Ann verifye nan ti kay sa pou n wè. Vwala! Sa k ta di sa? Ou dwe ajenou la la madam, debès. Atansyon. Yo. Poukisa ajenou? Yo. Sa k ta di w ta mouri jodi a la? Asosye, asosye, atansyon. Kòman mouri an? Vin bay mari w. Vin bay kisa? Vin bay kisa? Ok, sa w di a w ap mande pou m bay. Ou fè mawon w al mawon? Yo, brother. E sa w fè? Yo. Pa gen mari non. Kontwole dèyè a, kontwole dèyè a. Kiyès k ap viv nan kay sa avè w? Oh! Ay fout! E pa tonbe l tonbe la? Ok! E sa m konnen ki ti kata. Non monchè. Ou pa t ap, ou pa t ap, yo pa t ap reveye w pou granmesi. Tonnè kraze m. Li fèk tanmen tonbe, li fèk tanmen tonbe, li fèk tonbe tonbe. Wè jou m alonje. E nou k ap antè tèt nou. Egzakteman. DG, m rekonèt ou lontan. Ou rekonèt mwen. Ou konnen lè m ap fè dil, avantaj bay ti visye. De dilè k ap fè dil, m pa wè gen avantaj. Epi ban m di w, konbyen kòb ou dispoze pou tè a? Kòm m te gentan di w, se 500 000 dola ameriken m ap vann tè pa m nan. Baz, m wè pou tè m wè w ban m la, M ap ba w 6000 dola. M ap ba w. 6000 dola? M di w 500 000, ou di m 6000. 600 000 w ap di m? Ya, m ap ba w 600 000. M ap ba w 600 000 pou jere w jere m. Paske m renmen fè dil a nèg. Kilè w ap vin avèk kòb sa? Bon, nan yon ti tan ki pa twò kout, m pa vle ba w lè. Demen si Dye ve, paske m ap la jiska demen si Dye ve. Demen si Dye ve? Ya. Demen si m pral nan biwo, m panse ke M ap rele w, lè pou m derape m ap rele w. Nan kilè konsa? M ap rive la bò dezè kanmenm. Demen se a dezè? Ya. L ap vin dèyè kòb la, e la w pot kòb la ban mwen? A monchè. Epi pridan pa vin a moun. Non. Ou konnen m pa renmen mache a moun bro. Pa vin a moun, poukisa m di w pa vin a moun? E paske lè w vin a moun, moun pral konnen m gen kòb bò isi a la, yo ka peye la. Pou vin fè touye m bò isi a la pou ti kal tè m nan m ap vann ou la. Pap gen bagay sa, pap gen bagay sa, ou konnen. Ebyen. M respekte w man. Menm jou m alonje. Aji vit m nan moulin. E moun sa yo pa lòt moun ke aji vit ki voye yo. Aji vit ki voye yo. Kòman w fè w pa wè anyen? M koute yo tè a nèt. Fout ou la! E depi w bay manti la, m bay nan tèt. Ki manti m ap bay la? Fèmen djòl ou, M di w m pa gen mari. Alò, on vye granmoun ki la, ou wè l te ka mari m? Adoken, met kontwòl dèyè. Yo, kòman misye rele? Danison. Danison, met kontwòl dèyè. Ou wè ou menm? Ou mèt tèt frèt. Leve m pale. Ap brize kè gason, vin mawon andeyò. Asosye, met kontwòl. Pa bezwen pè non, tout bagay sou kontwòl. Epi. Moto mwen devan e moto w? Moto mwen. Ah ok. M pa vin a machin paske m pa t panse te gen wout. Non gen wout si se pou wout monchè. Se kounya la lè w fin achte tè w, ou fin fè òfelina, ou fin fè tout bagay. E m ba w tè la pou konstwi palè wi. Non cheri m. Eben, kale bouda w non frè m. Enben ok. Mwen renmen sa antoulèka papa. Ou di m pa vin a moun, m pa ta renmen w vin a sòlda. Sòlda sa mwen k ap rale sou mwen a papa. E madanm mwen. Oh. E madanm mwen, pa enkyete w. Enben felisitasyon bèl manman. Ya, e madanm mwen. Ou bravo. Mwen renmen sa. Enben kenbe konsa. Kenbe konsa men. Demen si Dye ve, 2 zè Ah monchè, ou konnen depi m di w yon bagay, bagay serye m fè. Ouvè kò w men. Enben ok. Ya. Ya. Pridan. Oh, mwen respekte. Yes. Ya. Bon. E gade m ba l. Wè demen si Dye ve. E sa pot kòb sa vini? N ap tiye misye. N ap pran lajan. N ap pran lajan. Nou p ap bay tè. Depi nou fin touye l, nou pran kòb. Kiyès nou pa pral bay? Ki moun nou pa pral bay tè sa tou? M ap siveye ti granmoun nan pou m touye l sou tè a la, m poko ka jwenn li. Ou p ap manje zong la. Desann men w. E ou pa bezwen pè. Anyen p ap rive w. Non, m pa pè non. Ban m di w. Ou konnen m konnen w. Kòman ou konnen m? Ou konnen mwen konnet ou. M pa gen tan pou m pèdi. M ap pale avè w, reponn. Ou konnen mwen konnet ou. Wi, wi, wi. Vwala. E, kisa ou vin chèche? Jis Jerabèl. E moun la m ye, e moun isi a m ye. Moun isi a w ye? Wi. Èske ou okouran konnen ou konnen ke m konnen ou se madan bòs mwen? Bòs la te di w sa? E kisa k pèmèt mwen m rive la jounen jodi a? Oh! Pa konprann. Apa m wè l ap pale a yon nèg tèt kòde, nèg la di m konnen ou konnen m konnen w se madan bòs mwen. Apa l reponn bòs la, an bòs la te di w sa? Hey! M poko li nan liv sa. M poko li nan liv sa menm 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 menm. W ap ban m manti, pa vre? Ki manti m ba w la? Bon m di w. Kòmsi la, ou pran m pou makak, ou pran Debès pou egare, ou pran Debès pou bègwè. E serye, e la m leve wi. Enben, e mari l ki debake la, mwen se jan m ap swiv la. Ban m swiv bagay sa yo pou mwen. Achivi. Kisa? Yon bagay ki si fasil. Kisa w ap fè? Ou chache konnen ki kote ti granmoun nan abite. E se lè e 2 jou ou wè m fè m nan vil la la l gentan pran tè l li travay li kòmsi e tè l li ye. W ap parèt kay granmoun nan w likide l on fwa. Si m touye l sou tè a ankò, m ap met zonbi a sou tè a, ou pa panse l ap pi bon? E zonbi granmoun yo parese wi Achivi. M ap fout li baton nan mouda l la. Dayè m gen gwo dyab la, m ap fout li baton nan mouda l. M ap fout, m ap moute baton la, m fout baton nan bouda l li. Ou fou? An m moute m wè kòman anlè a ye la. Ann moute non. Pandansetan fò m rele Adoken a tout Debès pou m konnen ki mannigans y ap jere la. Si w bezwen nan rizib, se pa Debès. Wi Debès gran timoun, li travèse lari pou kò l. E bon m di w. Ou pran Ajivit pou egare pa vre? Poukisa w di sa? E kwè w te di Ajivit se moun e asosye! Ou te di Ajivit, o wi. M te moun ki bò, moun ki bò li te di Ajivit li ankò? Kounye a la, men l Jerabèl. Di moun ki bò w te ye a. Bon m di w a wè. Ou wè si w pa vle. Moun Jerabèl wi. Moun Jerabèl? Gade, ban m pale avè w. Ou wè si w vle sot la vivan, si w vle avan nou ale, nou pa kite kò w atè a. E pa si w vle, e pa si l vle non, l ap mouri menm wi. Bon poukisa sa vle di m t ap bwè lanmò, m pa t ap bay verite? E nan baz la w te ye, kijan w fè la? Jiskaprezan, sa se pawòl pa w. Pa gen egare isi a. Bandi pa egare. Bon m di w yon bagay. Si w pa vle mouri jodi a la, pandan m ap pale avè w, w pa vle m fè nèg yo fizye w la, w ap ban m verite. Talè asosye. Mezanmi, pi. W ap di m kisa w vin chèche la, asosye. Dwèt sou kachèt m vide manzè atè plat! Poko. Met kontwòl dèyè a pito pito. Met kontwòl dèyè a. Kote w fè ti mò sa ye Debès? Yo! Jere dèyè a. Ou cho!